Bonjou, bonjou cheri m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen deja, se zanmi pa w Emeline Chipiro ki antre ankò yon fwa lakay ou. Nou vle di mèsi a tout nouvo abòne nou, mèsi paske w te rete fidèl avèk nou. Jodi a nou vle di ou sèl swè nou gen pou ou pou ane a, nou swete ou siksè e nou swete ou yon erez ane 2022, ke tout sa w te rate nan 2021 an, ke Bondye fè w jwenn li pou 2022 an. E konsèy mwen pou nou nan 2022 a, rete pozitif, kwè nan tèt ou, kwè nan tèt ou, kwè ke Bondye ka fè tout bagay. Pa dekouraje, petèt moman yo kapab rive, ou wè tout bagay diferan, ou wè bagay yo pa janm chanje. Kite m di w, yon tan pou chak choz, jou pa w la rive, se ou pou bay tèt ou yon direksyon. Ok, gen de bagay si ou te ladan, ou t ap viv yon vi ki pa t fè w plezi, m swete ane sa pou pran yon objektif, pou pran otorite. Ok, ou merite pou erez. Sa vle di pou erez lan, erez lan p ap vin jwenn ou, men se ou pou chèche, se ou pou kreye fason pou erez lan, se ou pou bay tèt ou oryantasyon, se ou pou di men sa m vle, men sa ke m te konn ap sibi, bon ane sa m bay tèt mwen objektif, m pa aksepte soufri ankò, m pa aksepte andire pwoblèm sa yo ankò. Bay tèt ou yon lòt pozisyon. Rete pozitif. Gen bagay se pou di bon, e granmoun m ap granmoun, m deside bay tèt mwen yon lòt oryantasyon. M swete ke ou panse, ou repanse lavi w, ou repanse pou wè kòman bagay yo ye, e si bagay yo ka ale nan sans ke yo prale a. Ok? M ap ankouraje w pou fè sa, e m garanti w ke Bondye ap fè tout bagay a mèvèy pou ou. Gen de bagay ou panse, ou pa konn kisa ane sa ap pote pou ou. Ane sa ka pote anpil bagay pou ou, men fòk ou rete pozitif, fòk kwè nan tèt ou. Epi fò w chèche l tou. Se pa annik rete konsa l ap vin jwenn ou. Fò w di bon, men sa m vle. Ok, men sa m vle, men ki pozisyon m, men sa m ap, men kòman m deside jere vi m. Ane sa si m te mwen seryez, mwen deside pou m seryez, pou m pran vi m yon lòt, pou m pran vi m o serye, pou m pran vi m nan yon lòt dimansyon, ok, pou m bay vi m yon lòt oryantasyon. Se konsèy mwen pou kèlkeswa moun, sitou ou menm ki nan yon relasyon amourez, familyal, e m ap ankouraje w pozitif nan lavi w, kwè nan tèt ou. Ou ka fè anpil bagay. Pa panse ke lavi w fini. Non, lavi w pa fini. Gen anpil bagay ke w te pèdi nan 10 an, nan 15 an, ke ou ka ratrape l. Il suffit ke w bay vi w yon segond chans. Bay vi w yon segond chans. Gen moun ki konn panse, tankou mwen menm, te gen yon epòk m te rive, m te panse m pa t ap janm erez ankò nan vi m. Ok? M te panse m pa t ap janm erez ankò nan vi m. Men kite m di w, Bondye gen yon plan pou chak pitit li. Ok? Jou fèy la tonbe nan dlo a se pa jou al pouri jan granmoun lontan konn di. Pa pase w ap soufri pou panse lavi fini non lavi w pa fini. Il suffit ke ou kanpe epi ou fokis ou bay tèt ou yon lòt direksyon. Ou di men sa m te pase yè m pa deside viv li ankò. Kounye a m deside m se yon fanm fòt, m kwè nan tèt mwen, m kwè nan kapasite m. Avèk sa, w ap wè w ap akonpli anpil bèl bagay. Ke Bondye beni nou, m pap kenbe nou, se te ti konsèy sa m te pote pou nou pou debi ane a. M swete nou bon siksè, ok, bon debi, e bon wikenn, e bon debi de semèn, e ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. M renmen nou anpil, nou konnen deja, se zanmi pa nou Herbin Chipiro ki te lakay ou. Si ou poko abòne a chanèl la, m ap ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt. M renmen nou anpil, e m ap tann nou ankò pou yon lòt pwochèn videyo. E m ap pwofite ankò pou m di nou ankò yon heureuse année 2022 remplie de bonheur, d'amour, de bénédiction, de paix. Bye bye, je vous aime.